M tèlman tande non pastè Gregory ap site, mwen panse se li menm ki vin nouvo prezidan Ayiti a. M pa rete sou sa toujou, paske m konnen pèp ayisyen se moun ki vin fè tole. Men sa k pral atire atansyon m, se lè mwen, pastè Amel, foure kò l nan dosye a tout longè. Sa vin pouse m a lide pou m al gade pou m wè kisa l ye. M gade m wè s on òdinasyon k te fèt, m gade. M gade m wè s on òdinasyon k te fèt, m gade m wè genyen yon lòt pastè ki mete on rad sou li, on rad mov, on bagay ki sanble avèk kòn bèf, bagay ki twòp pou lespri m, bagay m pa konnen. Èske se masonlòj li ye? M pa konnen. Èske se yon bagay satanik k ap fèt? M pa konnen. Men ki sa k t atire atansyon m? Se lè m wè pastè Amel foure kò l tout longè nan dosye a. Li se sèl moun k ap pote jijman. L ap fè nou konnen pastè Gregory Toussaint nan dyab, pastè Gregory Toussaint se depi w te gentan wè moun nan t ap vini konsa, depi yon moun gen lajan, se pa bon lajan. Ebyen a ki zye w t ap gade pastè a la? Ou gen pwoblèm ansanm avèk lajan l? Ebyen, sa vin pouse fanm santi bon a lide pou m vin fon ti chita pou m tande pastè Gregory Toussaint k ap preche. Lè m ap tande prèch pastè a ki fè konnen depi w wè w pa gen lajan, depi legliz pa gen pouvwa ekonomik, legliz poko ka evanjelize. M fon ti chita antanke fanm eklere, m di m renmen sa m ap tande a. Pastè Amel, m ap fè w konnen, si s on jalouzi ou te genyen de pastè Gregory, ou pa bezwen genyen l ankò. Sa w wè l fè a, ou ka fè l tou, on sèl bagay ou gen pou fè, chita tande pastè Gregory. Li fè w konnen, si w ta wè l chita l ap pale, li gen plis pase 2 milyon moun k ap gade l sou YouTube, se pa yon kado. Se paske Bill Graham te envesti nan li menm an lan 2000, li te fòme l, li te voye l al chita lekòl al aprann sa l ap aprann nan. Ebyen lè m tande w k ap pale, k ap di tout moun ki gen lajan se move lajan yo ye, ou fèk chita ankò ou fè m ap gade anba w. Ou fè konnen pa gen pyès moun ki fè lajan k se bon lajan. Pwouve sa w di a. Rezo yo, yo pa menm jan an ankò. Nou pa ka kite depi se moun sòt ki gon bagay nan tèt li ki vin lage l. Pwouve m ke tout moun ki gen lajan se move lajan yo genyen. Sa se sa w di. Ann fon ti rive kot pastè Gregory Toussaint ki fè w konnen ou sipoze gen kòb si w ap evanjelize. Li fè w konnen tout evanjelize w ap evanjelize a, ou pral pati, ou rive nan American Airlines, ou te mèt te gwo pastè, Letènèl te mèt voye tout pisans sou ou, pa gon kenn priyè w ap fè ki ap fè y ap kite w monte avyon an san w pa t achte tikè. Eske sa l di a e manti? Pèp ayisyen, ann gad anba yo. Ann swiv sa m ap di a. Ki pwoblèm pastè Armel gen avèk pastè Gregory? Li bezwen, li menm, levanjil l ap ba ou a, kote l ap di w konsa, vlope mwen, mare mwen, antere m nan vye nat la. Pase pou pa gen bèl antèman pou mouri san Jezi, li vin ap vann ou Jezi w la yon lòt fason. Papa w pa ka se wa epi ou menm pou ap trennen nan labou a. Pastè Amel vle fè w konnen ou dwe vin fè jèn, vin chita lakay li tou grangou, lapriyè Letènèl ap fè yon mirak pou ou. Si se pastè Gregory li pap vann ou l konsa. L ap di w avan w vin nan jèn nan èske w manje deja? Èske w pa grangou? Paske l konnen depi pa gen lapè nan tèt, pap janm gen lapè nan vant. Ou pa bezwen gen yon moun jalouzi poutèt li gen konesans. Se konesans li ki fè w wè l gen lajan. Se konesans li tou ki ba l popilarite l. Bagay yo pa gen wout pa bwa. Kisa w gen pou fè? Leve, pran chimen lekòl. Dat w ap vann vye levanjil sa yo, fè sè yo vini an jan kany. Fè sè yo pa sanble anyen, tonbe ba yo espwa pou jis yo mouri, yo pa janm wè Jezi a, li lè li tan pou n ba yo levanjil la. Wè lè w ap bay levanjil la, moun nan pa bezwen gon relijyon, moun nan pa bezwen sa li a, l sipoze ka konprann. Lè m ap tande p, se nou menm tande p, se nou menm ki voye m al tande pastè Gregory kounye a m pral chita pou m tande pastè a plis poutèt tout tole sa yo genyen an. Ou di tout moun ki gen lajan se move lajan. Poukisa w fè kèt? M ap mande chak grenn moun k ap gade m, depi m ta wè pastè Ramèl parèt ansanm avèk yon kòbèy devan an, koupe l kout je. An, ou menm ou gen dwa woule yon machin, epi sè legliz ou yo, zonbi w yo k ap gade w la, se pou w vini pou w di yo pou yo gen yon vi enb. Mache avèk tèt yo mare, pa fè ti figi yo bèl. Vin nan legliz la avèk yon rad syanm nenpòt kòman, epi lè w vini, ou avèk yon gwo vès sou ou menm, ou pa sanble avè yo. Mwen Lynn toujou ap di w, toujou mete w sou menm longè ansanm avèk moun nan, ou menm k ap gade m la a. Tout sa pastè a ap di w, gade pou wè èske w wè l nan li menm. Èske lè pastè a vin legliz la, gade gwòsè vant li pou wè pou wè si l pa ka manje. Gade gwòsè figi l pou wè pou wè èske l nan gran èske li nan grangou grangou ou ye a. Ou pa bezwen gen pastè a jalouzi. Kenbe jalouzi w pou kont ou. E ou konn sak bèl nan moun sòt la? Lè moun sòt la bezwen pran frem sou moun eklere a, l vin pale, li parèt pi sal, li parèt pi lèd. Ou konn kisa m ap gade nan ou jodi a? Ou t ap gade pastè Gregory Toussaint avèk on zye jalou. Ou te gen tout sa nan kè w pou te di l. Ou gen pwoblèm paske l gen lajan. Kounye a w t ap tann yon okazyon pou te vin vide vant ou sou li. Malerezman nan peyi nou ye a ou stil gon tip pastè toujou. Pou gon akizasyon sou do w nan peyi Dayiti. Kote peyi m se pou sa m ap batay pou m ouvè je pèp la. Yo pa t sipoze chita devan w nan yon asanble toutetan leta lajistis pa bay yon vèdik pou l di èske w se yon moun ki pwòp ou dimwens èske w se yon moun ki sal. Imajine ou te kenbe ti pitit la ou te brital vrèman. Kounye a ou la ou pral fè edikasyon seksyèl. Kote w aprann sa w ap fè a? Pa menm gen moun ki konnen si w sètifye nan sa w ap pote ba nou an. Ou konprann pou fin krache sou travay pastè a, ou te jis ap tann yon okazyon. Mwen Lynn, mwen jije moun nan pa rapò avèk sa l ap di. Mwen pa antre anndan detay. Se sa w vann mwen sou rezo yo, avè l mwen jije w. Antre anndan detay. Se sa w vann mwen sou rezo yo, avè l mwen jije w. M poko janm tande yo lonmen non pastè Gregory nan yon zak non nan la repiblik. Pèp ayisyen, si m manti di m manti. Fwa kretyèn li? Èske se masonlòj li ye? Èske l nan dyab? Mwen Lynn, si m al chita devan l, se pa sa m ap veye. Se pawòl l ap vin vann mwen yo. Sa m ap tande a, m jis renmen l. Lè w di m konsa, si w malere ou pa ka evanjelize. Si legliz pa gen pwisans ekonomik, li vin pa gen pwisans pou l chanje anyen. M renmen, m renmen sa m ap tande a. M p ap ankouraje pyès moun pou yo rete nan lapovrete, paske depi w pa genyen, pa gen moun k ap wè w. Toujou bat pou pwosede sa w posede a nan bon kondisyon. Se sa sèlman m ap ankouraje w. Men afè legliz ap vin di w konsa, tout moun ki genyen se moun ki nan dyab la, pa vann nou sa. Letènèl w ap pale a m konnen l tou. Li fè m ka manje, l fè m ka bwè, li fè m ka achte aparèy mwen yo pou m vin pale ansanm avèk fan mwen yo. Li fè m gen entènèt pou m mete lè m vle pou m ka reponn kòmantè m yo pou m ka fè travay la plis. Ou pa bezwen gen moun jalouzi pou sa l genyen. Chak ou atake yon moun ki fòme, yon moun ki edike, ou parèt pi sòt toujou. Chèche konn kijan l fè travay la epi swiv li. E se sa m toujou di w, ou wè mwen Lynn, kounye a m pral tande l paske l gen yon pakèt bagay l ap di ke m pral toujou pote pou moun santi bon m yo. M pase chak kote, m pran sa k bon ka yon moun, epi m fè yon lin solid kanpe pou m pote bay lanasyon. Mwen pa egri, mwen pa jalouz de moun, mwen pa bezwen afè moun. E se sa k fè ou wè fan mwen yo gon lanmou enkondisyonèl y ap ban mwen. Ke mwen dèfwa m mande kisa m fè pou m merite l. Men ou konn sèl sa m ye, mwen se vrè mwen menm. Lè m ap pale ansanm avèk ou, Sa m ap di w la se vrè bagay. Ou pa gen moun jalouzi, ou pa egri de sa moun genyen, ou travay pou menm jan moun nan. Ou kapab mande moun nan si l pa egoyis ki wout li te pase ki mete l la. Ebyen w wè moun ki fòme a, Pastè Armel l ap twò kontan pou l moutre w chemen an. Men tout sa w ap fè nan la repiblik yo pap ede. Kenbe 2 jèn fi foure bag nan dwèt yo, yo pa ede. Ou kapab gon bann zonbi k ap mache dèyè w, k ap pral bat bravo, men moun serye pap ba w okenn kredi, e Lynn kisa l ap fè l ap vin dekòtike. Pèp ayisyen, jodi a se pou m di w, èske w te janm konnen rezo yo kounye a plis pral vann ou yon sadik pou yon moun santi bon avèk jan l ap woule lang ni. Men mwen Lynn m ap toujou la. M ap toujou kanpe king a la ganache pou m di w non. Tout fokis sa nou mete sou pastè a, m pa kwè l nesesè. Si l ap vin vann nou masonlòj, si l ap vin vann nou lè n ap lapriyè pa egzanp pou n mete ajenou nan pye bagay sa yo, n ap di non nou p ap achte yo nan men l, e li n ap toujou la pou l vin di nou non non, se pa sa levanjil la ye. Se sa k fè w bezwen moun fòme ki pou ede w. Men nan tout sa pastè Amel vin di la yo, ap vin di l konsa l se masonlòj, ap vin di lajan l genyen an se move lajan, kòman w santi w lè w ap di moun nan sa e lè l konnen ke l gon bon lajan nan men l? Li di w se Bill Graham ki te peye pou edikasyon l, li s on nèg fòme, li pale 4 lang. Tounen lekòl.